La mwen an Repiblik Dominikèn e mwen chwazi fè ti videyo sa pou mwen pataje avèk kèk zanmi m. E mwen vrèman fremi, mwen etone pou jan m wè Sendomeng bèl, li pwòp. E mwen etone, se paske se premye fwa ke mwen te vwayaje an Repiblik Dominikèn, paske lè mwen ta prale Chili, se pa Ayiti dirèk ke m te pase. Mwen potko konn Sendomeng, mwen te di, nenpòt moman ke m gen opòtinite, fòk mwen konnen Sendomeng. E youn nan bagay ki atire atansyon m plis an Repiblik Dominikèn, se yon tounèl, e se kòmsi se Chili ke m te ye. E nou raple nou ke Ayiti te okipe peyi sa pandan 25 an. Èske otorite, dirijan yo, yo pa sonje oubyen èske yo pa konn vin Sendomeng? Nou pral gade pou n wè yon tounèl ke mwen pral pase ladan e sa k atire atansyon m. Tounèl sa, men ni, m ap antre ladan. Lè mwen Santiago, Chili, lè m nan kapital Chili, m ap pran direksyon nò, se kòmsi se direksyon nò ke m t ap pran. E la a se Sendomeng ke m ye. Paske moun k ap viv Chili, ki konn, ki nan kapital, ki konn pran direksyon nò, yo ka wè sa a, men ni. La a men ni, m ap pase anba nan tounèl lan la, men ni, m ap pase. E mwen gen yon bagay ke mwen panse anpil. Yon peyi ke ou te okipe pandan 25 an, epi gade tout efò ke peyi an li fè. Li vrèman ap mache, paske mwen di nou mwen wè Sendomeng se yon peyi ki vrèman bèl, ki vrèman pwòp, se yon peyi k ap fè, k ap mache a gran pa pou mwen menm, paske mwen etone se premyè fwa ke mwen te konnen Sendomeng. Se premyè fwa mwen te vin an Repiblik Dominikèn, epi mwen di bon m fè videyo sa, paske sa a li merite e kapte. E ou menm ki konnen ke Ayiti te okipe Sendomeng, si w vin Sendomeng, ou pa ka pa fè videyo, ou pa ka pa fè foto, paske w ap di, yon peyi ke yo te okipe anviwon 25 an, e se yon peyi ki pa ta menm dwe nan menm nivo avè w, alevwa pou l ta pran devan. Donk sa yo li vrèman fè tris, e s on bagay ke mwen pa ka fin imajine m, paske peyi sa s on peyi, arive yon sèten tan, kòm li deja prèske fèt, peyi sa l ap remèt ou okipasyon sa. Si dirijan ayisyen, otorite yo, yo pa pran konsyans, gade bèl wout, e gade bèl edifis, e bèl konstriksyon. Donk, sa, li te atire atansyon m anpil pou mwen te fè videyo a. E mwen felisite yo anpil anpil pou efò yo. E franchman, e sa li mande anpil refleksyon, sa fè lapèn pou jan mwen wè Sendomeng ap vanse, jan mwen wè Sendomeng ap devlope a gran pa sa a. E monchè, nou menm otorite, nou menm dirijan ayisyen, e sitou sa ki konn vini Sendomeng yo, nou mechan anpil pou nou wè Sendomeng k ap fè tout efò sa yo, epi nou menm jiskaprezan, e nou chwazi stil e ap jwe avèk peyi pa nou. Kote sa yo ke nou pa ka fè an la? Kote nou te kapab fè, men e pou mwen menm se tout sistèm nan ki pou ta chanje Ayiti. E toutotan ke tout sistèm nan pa chanje, n ap wè nou p ap janm ka rive nan pwent pye Sendomeng pou sa ke Sendomeng ap fè. E se sa ke m te vle pataje avèk nou.